Yeah, what up tout moun, it's your boy DJ Carl Victory, sa k ap fèt, sa k ap fèt, kòman nou ye? M espere ke tout moun anfòm, tout moun poze, ou konn sa m di w lan, donk, jodi a videyo sa, sa se videyo giveaway lan, ou konn sa m di w lan, m konnen anpil nèg t ap ret tann li, anpil nèg t ap di kilè videyo sa ap lage, so yeah, donk, jodi a se videyo giveaway lan, alò, konn sa l ye deja, nou pa nan pale anpil, n ap jis ale dirèkteman ansanm avè sa nou gen pou nou kapab fè a. Kisa l ye? Giveaway la se pa yon bagay ki ase konplike. Se yon lens li ye. Se yon lens 50 milimèt paske anpil nèg toujou ap di konsa ke yo bezwen yon bon lens pou yo kapab stop, ou konprann sa m di la, pou yo kapab fè bèl pòtrè. Donk sa se yon lens 50 milimèt. Sa se pou Canon li ye, byen antandi. Men nòmalman si yon moun ou ta va gen Nikon, I don't know, ou kapab switch li ansanm avèk yon lòt moun. But se sa ke tankou nou se deside bay jodi a. Donk sa se yon lens 50 milimèt. Ansanm avè l, ou ka fè bèl pòtrè. Ou ka flou dèyè a byen, ou konn sa m ap di w lan. Donk, m panse ke m ap montre kèlke foto mwen fè ansanm avèk 50 milimèt sa menm. Paske se yonn nan lens m te premye genyen. Ou konprann sa m ap di w lan. Donk, m prale montre nou pòtrè ke mwen fè ansanm avèk lens sa. So, yeah. Byen avan ke m kòmanse pou m di nou kisa pou nou kapab fè, pou nou kapab genyen lens sa, ban m lage entwo a woule. Alright, alright, alright. Nou back, nou back, nou back. Ou konn sa l ye deja, nou back. So yeah, donk lens sa pou kapab genyen l, se 3 bagay sèlman m pral mande w. Se pa bagay ki pral koute w kòb, se pa bagay ki pral koute w anyen. Ou konprann sa m di w lan menn. So, e 3 bagay sèlman m ap mande w. Kisa l ye? Premye bagay la, w ap jis abone ansanm avèk chanèl lan. Paske sa, se yonn nan bagay ki esansyèl, ou pa ka pa fè l. Si w pa abone, no lens. Bagay la senp. Donk, premye bagay w ap fè, w ap jis abone ansanm avèk chanèl lan. Donk, dezyèm bagay, se pa yon bagay ki sipè enpòtan non, men w ka toujou fè l jis pou ankouraje sa k ap fèt lan. Kisa l ye? W ap jis like videyo a. Ou konprann? Sa a pa pral koute w yon goud, sa a pa pral koute w anyen. Ou konprann sa m di w lan menn? So, yeah, donk, ou abone, ou like videyo a. Twazyèm bagay la, se li menm m ka di ki yon ti jan plis tricky, ou konprann sa m di w lan. So, men se yonn nan bagay ki sipè enpòtan e se yonn nan bagay tou k ap fè w gen lens sa pi vit tou. Kisa l ye? Videyo sa ke w ap gade an la, w ap annik kopye link lan, epi w share li ansanm avèk zanmi w, epi w just di zanmi w konsa ke vin ekri non an kòmantè anba videyo a. So, nenpòt moun, nenpòt zanmi w, whatever sa l te ka ye a, depi tankou nan sans ou voye link lan ba w, just di al tape non anba videyo sa. Epi senp. Epi kounye a mwen menm, m pral kòmanse kontwole non tout moun m jwenn anba videyo a, ou konprann sa m di w lan, epi pou m kalkile pou m wè kiyès non moun ki plis nan kòmantè la, ou konprann sa m di w lan. Donk, moun ki gen, moun non l site pi plis anba kòmantè la, se moun sa ki fè plis, kòman m te ka di sa, plis efò. Alò, se li menm lens la ap pou li. Men byen antandi, fò l fè tou le 3 bagay yo, wi. Ou abone ansanm avèk chanèl la, ou like videyo a. Aprè sa, tankou nan sans ou pataje videyo sa ansanm avèk lòt zanmi w. Pataje ou pataje l, ou just di konsa ke vin ekri non anba kòmantè a pou kapab genyen lens lan. Alò, bagay sa yo p ap koute w yon goud. Ou konprann sa m di? Epi, si m ka ba w yon ti konsèy tou, oubyen, kòman m te ka di sa, yon fason w ka rive pi vit. Bagay la senp. Ou ka annik pran yon blòdè la, just di, yo, sa k gen la menn? Prete m telefòn ou a menn. Ban m tcheke yon bagay la menn. Monchè yon nèg ki gon lens la lap bay la menn yo banm tape nonm. Epi wal sou YouTube li epi sa w tande a la w abone la epi sa w tande a la menn tou tape non anba. Plis moun ki ekri non anba kòmantè lan se plis ou gen chans pou kapab gen lens lan. Antouka bagay la senp donk degaje nou la lens lan la ou konn sa m di lan 50 milimèt bon ti lens ou konn sa m di lan pou kapab start. Anyway, J-Cal Victory, peace out.